Katalòg, Katalòg, mwen w ap pede rele m, pede rele m depi maten, depi maten w ap pede rele m, w ap fè tout moun ou rele m, w ap fè zanmi w John, m pa konnen sa l ye pou ou a, w ap pede fè l rele m nan telefòn. M pa di w konsa nou menm fanm Ayiti kounye a nou pa bezwen dyaspora ankò? Nou pa sou dyaspora ankò paske dola se menm goud la li ye kounye a, li bay menm to a. Nou pa bezwen dyaspora ankò, lè nou bezwen vin Ayiti, vin fè makrèl, vin fè krèy, nou vin pran fanm Ayiti. Hein? Kounye a lè nou bezwen gade foto, nou toujou bezwen a ti 100 grenn dola nou, ti de twa grenn 100 dola ameriken nou, nou toujou bezwen foto koko. Kounye a e zo koko kalangyèt manman nou na mande foto. Kounye a foto, kounye a la nou pap jwenn foto fanm Ayiti ankò. Kounye a tout foto m ap met nan koko m. Mouche ap pede rele rele la, wè kounye a la li menm kap pede rele nan telefòn nan la. Gad on kaka mesye. Kounye a nou menm Ayiti nou pa bezwen dyaspora ankò. Katalòg sispann rele mouda m. Wap pede anmède koko m kounye a. Konpa misye. Kounye a la nou prefere pran krèy la Ayiti. Nou prefere fè krèy avèk gason Ayiti. Nou pa bezwen krèy dyaspora ankò. Si w bezwen fè krèy pou fè krèy avèk fanm kote w ye a. E kwa fout gen madanm? Gad on kaka. Ou pa ka fè madanm ou fè krèy pou ou? Mouche a la nan mouda m ap fin rele m rele m ori rele m ap mande m foto koko. Akoz de nou menm dyaspora, nou menm fanm Ayiti nou pa ka kenbe pwèl nan koko nou ankò. E granmoun yo vrèman renmen ti pwèl nan koko yo, yo konn ap jwe ti pyano sou do koko nou Ayiti. Kounye a akoz de nou menm dyaspora, nou oblije ap retire pwèl nan koko nou. Lè nou vini sou tèt 100 grenn dola nou an nou konnen n ka pase lòd. O nou renmen koko san pwèl. Boul koko kalangyèt manman w ok, katalòg. Ni ou menm ni zanmi w lan, m wè ap pede rele m, rele m, rele m, rele m depi maten. Menm ti pitit ou ap pede fè rele m tou. E pa si son timoun li ye ki fè m pa rantre anndan manman l tou wi. Gad on kaka mesye. Kounye a la dola se menm kòb li ye avèk goud la li ye. Nou pa fout bezwen dyaspora ankò. Nou menm fanm Ayiti nou pa fout bezwen dyaspora ankò. Rete bwa di nou e pou n kenbe l. Kenbe l fè krèy la kote nou ye a. Dyaspora kounye a la dyaspora kounye a e menm dola e menm goud la. Nou prefere pran Ayiti. Boul kolongan gyèt manman w ankò. Katalòg fout kite mouda m an repo m. Gad on kaka mesye. Hehe! Men pwèl. Kounye a la, kounye a la m ta bezwen pou m fè krèy, sa nou menm dyaspora, bon 100 dola nou pa vo anyen ankò. Bon 100 dola nou pa vo anyen ankò, gad on kaka mesye. Lè nou vini, nou fredi fin tiye nou, nou reziye nou menm avè nou, nou ba nou yon de twa ti gouyad pou nou ka santi n ap viv. Nou laba menm zong nou nou pap fè, nou pap fè anyen, kou nou ap vin Ayiti n ap vin pran pòz dyaspora nou, klin tout kò nou pou n vini. An nou te janm konnen nou te renmen nou vre? Hehey! Men kaka mesye, gad on krèk. An, nou menm fanm Ayiti yo, nou panse nou te janm renmen dyaspora yo vre? Hehey! Ban m gouye, ban m gouye. Non cheri, nou pa t janm te renmen US la, nou te renmen dola, nou te renmen. Kounye a manje desann, n ap reziye nou avèk bout nèg nou anba a, nou gen bout nèg nou Ayiti k ap viv avè nou, nou pa fout benyen dyaspora yo ankò, boul koko kalangyèt manman w ankò ok, katalòg sispann rele m nan telefòn, sispann fè moun ap pede rele m nan telefòn, depi maten w ap pede mande m foto, ou pa ka chèche foto kolangyèt manman w pou tcheke, ou pa gen fanm Miami, ou pa gen fanm New York oubyen kote ou gen fanm yo, gad on kaka, dyaspora sa yo menm sa yo gen anmède mouda moun kounye a konsa, lè w bezwen gade foto, kounye a lè dyaspora bezwen wè ti foto, Kounye a e pou yo griyen tèt langyèt oubyen tèt zozo pa yo pou yo gade. Kounye a nou menm medam Ayiti nou pa gade, nou pa voye foto bay dyaspora ankò paske dola se menm jan li ye ak goud la, nou pa fout bezwen dyaspora ankò. N ap rete ak fout nèg nou anba a, n ap rete ak ti granmoun nou. Hehey! Kounye a la mezanmi m ap rete avèk bout granmoun mwen. Jan bout granmoun mwen yo renmen pwèl! Akoz de dyaspora yo pou dola m te oblije ap retire pwèl nan koko m. Kounye a tout pwèl m ap ret nan koko m. Boul koko kalangyèt manman tout dyaspora. Merde!